Wikenn, gen kòb, gwòg, tout bagay. Sèlman yon fanm m pa janm wè yon ti limena pase la ditou, ditou. M poze m la toujou. Men, m pa rele w pou pil bagay. Apre sa, m a konn kòman w rele. Sa vle di m ap mache la, m ap pase. Wè, wè, menm bagay nou menm nan tou. M wè moun dwa fè piyanp, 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 piyanp. Menm avè m. M avè w. Wi, depi w nan lari a, nou wè fi ap pase. Wè. Avè l, ou pa menm gen kòb menm. Depi w renmen avè m, m ap ba w lajan. Eh? Ou kwè sa? Oh, oh. Si m kwè sa. Kòmanse ba w lajan. Oh, oh, enben ou pa renmen m vre? Ban m kòb. Ba w kòb? Wè? M ap ba w kòb. Sa vle di tout sa pou mwen? Tout sa pou nèt. Wi, pou tout moun. Talè fè sa. Alo? Bebe? Di m sa k fèt, sa k pase la? M jwenn kòb tenis nan tèt mwen. Eh, fout ban m lajan m. Fout, eh, bann bouzèn. Ou, bon, sa, ko, bon, ou jwenn kòb tenis. M pou m te renmen avè w. Eh, eh, e kon nou nan lari a la. Non, eh, eh. Ban m kòb la. Eh, on vòlèz ou ye. Mwen, kote m, granmaten sa, kote m ki la, m okipe l blòdè. Kèt mesye, m pèdi kòb.